E ou tou rele nan telefòn pou ka di Merry Christmas. Ou tou di sa bèl bonè pou di etrèn ou frè. Bèl bagay frè, lè w kouzon m ami ou Ayiti w ap pase pay frè. Lè sa m fè rele kouzon m, m ap rele kouzon m la frè m pou jere m yon lòt bagay frè. Ok. Ay ak kouzon. Ok. Alo kouzen, sa k ap fèt menn? Kòman w brother? Wi monchè, sa fè lontan vre nou pa pale wi menn. Ya ou konnen mwa desanm rantre monchè, nou pral rantre nan lòt ane monchè, fò m rele w pou m di w, pou m koumanse di w bòn fèt monchè, ou konnen. Ya, m konprann, sa enpòtan frè. Ya kouzen, Merry Christmas, Merry Christmas monchè, ou konnen. Nwèl rive monchè, bòn fèt, bòn fèt frè m. Ya, e kòman w ap bouje frè m? Ya ou konnen, a nou la n ap bouje kouzen. Kouzen an pasan, etrèn an m wi. L santi k ap viv Ayiti, se rete sou kont dyaspora la pou n ap mande, mande tout jounen. Veye mwa desanm rive pou nou mande moun. Dòl santi, al lave dan nou. Se konn nou pral jwenn yon mèd ane sa. Mesye, kouzen pou sa tout bagay sa yo? Chay grate kote mete bouda w tande frè m, grate mouda w manje kal la. Dòl santi. Nou pa gen anyen pou n fè.